Spaghetti a bon, hein? Yo lage w nan peyi a pou mande, mande. Yo lage m, oh, mande. W ap pran bagay la. M sot nan lari a la pitit mwen, lari a pa bon non. Jan w te konn bagay yo ye a pitit gason m, lari a vin pi mal. Lè m sot nan lari a la tèlman grangou ap di, ban m fon chita m ka di w pi byen. Bat mwen de baboul grenn mwen prèske pran van. Tèlman lari a pa bon pitit gason m. Sa vle di, menm mache m pa ka mache tèlman lari a pa bon. Se paske m soti nan bon fanmi, sa k fè ou wè m pa mande charite. Men, bagay yo pa bon non pitit gason m, bagay yo pa bon menm ditou pitit gason m. Sa vle di peyi sa, sa vle di bagay gwo zotobre yo lage n nan peyi a pou n mande charite. Lè m ap di w sa, pitit gason m, granmoun ou pa bon menm non, m pa bon menm non. Jan m ap di w la, m pa bon menm. Bagay yo pa bon. Gade, ou pa chonje ti kòmè Terili a? Sa ki rete nan dèyè kalfou a lòt bò a la. M jwenn li l ap mande m pou ou wi. L ap mande m pou ou, m di w lakay la, epi m di lè l vle l mèt pase kote w. Sa vle di pitanm, bagay yo pa bon menm. Men jan m wè l ap pale a, sanble l gon zye pou ou. Li gon zye pou ou kanmenm, paske l ap pale avè m avè yon kè kontan kanmenm. Jan m wè l ap pale avè kè kontan sa, l gon zye pou ou kanmenm. E jan m ap di w la, sanble l gon zye pou ou wi. Men, m di l konsa l pa gen pwoblèm, lè l vle l ka antre nan lakou a san otorite, li mèt frape m ap ouvè pou li. Paske jan m wè l la, l gon zye pou ou kanmenm. Kanble menm li gon zye pou ou kanmenm. Men, maten de jou an jou peyi a vin pi mal. Moun pa ka jwenn anyen pou manje, e peyi a vin pi mal de jou an jou. Sa vle di, yo lage nou nan peyi a, n a mande charite. Depi yo menm fal yo fin plen yo menm, yo kanpe y ap radote, nou menm n a manje, n a mande charite. Maten la, sanble w pa sou pale ansanm avè m. Sanble w pa sou pale ansanm avè m, Matelo. Ou konnen pè a, sa fè m pa janm reponn ou. Pè a, ou konn sa k fè m poko ka pale avè w? Mwen toujou tande yo di moun pa fè de travay alafwa. Se kounye a m ka pale avè w. A kiyès ou bay pale a? Monchè, pale a pa fò tande.